Ladi Production li ye. Yeah baby. Mwen pran kivèt la. Ou avèk moun nan, m pa konnen, sa pral depan de ou menm avèk moun nan. Solèy cho! Woy! Sa la, se fò fè. Se li. Ay, sa yo menm. La cho anpil. Ay, fon ti koze la, yo pa konn jwenn frè m. Sa menm pa peye m. Ay, fè pa lantou, ka menm arive pa peye m, menm, menm, menm. Antouka, Ayisyen yo, Ayisyen pa konn nou pa ouvri l. Lè la cho pa cho, yo oblije fè l. Ah, yon ti chita menm. Pa nan lanfè. Oh! Adje. Ayisyen k ap viv fè selon mwen pa nan yon bon vi vre vre vre. Lè w wè moun Ayiti yo mande w yon kòb ou wè yo di yo pa genyen pou ba ou, ou panse se pou yo fèt. Men, lè makay la rive, w ap travay bay 600 pèso. Lè makay la rive menm peye yo pa ka peye l. Alò, lè yo mande w bagay yo di ke yo pa gen, yo di gade isit, ou pa regle anyen, men fò te jwenn yon bagay pou regle. Si w pa jwenn anyen, sa w pral regle? Men, men nan yon bagay cho, men, m p ap travay, m fè yon ti chita, m ap poze, m ap sot. Solèy la rete nan tèt mwen. Pou konbyen kòb ki bay 500 pèso? Jezi papa, ede peyi m non. Yon lè ma chita ladan l. Paske sa m ap andire a se mwen k konnen. Pèsonn pa konn sa m ap andire. Si m pa di yon moun, li p ap konnen. Men lè w mande m di m pa genyen, pa kritike m. Se pa espre m fè. Paske pa gen moun ki genyen ki pa ta renmen bay. Men fò w posede pou bay la. Bay la pa fasil. Jezi, ede peyi m. Anfen, m toujou genyen. Yo t ap rele Bladi, Bladi, Bladi. Yo kay banm tout kontan. Rele Bladi, Bladi. Ala di li te wè m te chita la. Tande mèsi anpil Bondye ap beni nou Bondye ap remèt ou sa. Sa n ap fè? Bonjou, sa k rete nou? Sa va, mwen anfòm. Mwen gen yon bon nouvèl pou ou wi. M panse se yon bagay serye k ap di. Èske ou konn fanm nan? Èske ou rekonèt fanm nan ou konn kiyès li ye? M poko konnen l, men nenpòt fason, m ap reziye m. Ou gitan wè l, e pa mwen ki pou esplike w li. Ase, ou gitan wè sa, kote ki gen règ gen mò. Wa ban m nouvèl. Sa m ka di w menn? Tandiske si w gen zam e jis panse, m panse se nou 3 gason ki reyini la, m panse ke nou ka fè alye, m pa konnen si sa pwoblèm. E, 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 talè, talè. Di yon bagay wi, alye de kisa? A di pou nou met tèt nou ansanm. Pou nou met tèt ansanm nan pou kisa? Pou rezon ke pou nou met tèt ansanm, dèske m ap chache lavi, l ap chache lavi, n a di n ap viv. Non, non, ou menm avè l, paske mwen p ap chache lavi non, m jis bezwen misye prete m manch epi m al regle aktivite m. Se yon bagay m bezwen jere. Wi, mwen menm. Ou jis panse ou pa menm bezwen mande zam prete. Pitit mwen.